anpil jwa pou m remèsye tout zanmi ki abòne, tout nouvo abòne nou yo, kit sou Facebook, kit sou Instagram, kit sou YouTube, kit sou TikTok, mwen di nou mèsi. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Jodi a la, se m ap fete avèk tout nouvo abòne yo. E m ap fete osi avèk tout moun ki pral abòne nan moman sa la menm. Paj sa se paj nou, paj la Frandy Show, se paj nou tout. Poze kesyon yo, fè kòmantè yo, pozitiv ou negativ, nou pa gen pwoblèm. Si w ta vle nou fè yon videyo pou ou ka ekri nou, pou di men ki videyo ou ta vle nou pale, pou nou fè rechèch la. Paske videyo nou menm, e pa konsa nou rete nou fè, se rechèch ke nou fè, pou ke nou kapab pote pou ou. Deja nou di mèsi a kominote ayisyèn nan, e mwen renmen nou anpil, zanmi Chili, Brezil, Sendomeng, Repiblik Dominikèn yo, Etazini, e anpil zanmi Indiana, Miami, Ohio, Massachusetts, se la k anpil zanmi ye, ki toujou ap kòmante videyo, nou di nou mèsi. E zanmi, nou gen zanmi ki an Frans, an Ewop, e ki toujou an Itali, ki toujou ekri nou. Nou di nou mèsi, mwen renmen nou anpil. Nou kontinye ap fè rechèch yo pou nou. Jodi a, m vin pataje avèk nou 7 bagay pou kapab evite fè. Ok, 7 bagay sa yo, lè w evite fè yo, li ap ede w rete an pozitiv, li ap ede w e moun swiv ou, li ap ede w pwogrese. Paske depi w ap viv, tout moun ta swete viv byen, viv nòmal. 7 yo ye. Nimewo 1, pou kapab kòmanse, pou kapab viv, nimewo 1, bat pou gen lajan. Bat pou gen lajan, wè devè, m pa konnen. Pou mwen menm konnen, pou gen lajan, fò w travay, fò w envesti. Bon, m pa konnen kòman, bat pou gen kòb. Sa a, se premye bagay pou fè. Depi w gen lajan, lè sa w ap wè, tout bagay vin parèt fasil pou ou. Ok, bat pou gen kòb. Dezyèm bagay, bat pou kreye yon aktivite, kèlkeswa bagay ki te ka ye a, bat pou kreye. Kreyasyon an vle di anpil. Bat pou kreye yon bagay ki kapab itil moun nan sosyete a, ki kapab itil moun k ap viv otou de ou, ki kapab itil moun ki nan bezwen, nan nesesite. Kreye yon bagay. Nimewo 3, bat pou s on modèl nan sa ke w ap fè a. Pou gen moun ki enspire de ou, moun ki touche de ou, timoun yo, jèn yo, granmoun yo tou. Kèlkeswa sa ke w ap fè a, bat pou kapab gen moun ki enspire de ou. Katriyèm bagay pou fè pou kapab viv. Kote w ap evolye a, bat pou yo toujou gen bezwen pou ou. Waw, entèl pa la jodi a non, si entèl te la, men kisa k te ka fèt. Pa bat pou lè w pa la pou se bwavo moun bat nan travay, nan legliz, nan òganizasyon, kèlkeswa kote ou te ka ye, bat lè w pa la pou y ap mande pou ou. Lè sa ou menm se yon moun ki gen enpòtans. Senkyèm bagay, pa janm bay moun manti de verite de ou. Pa janm bay moun manti de verite de ou. Ou te fè tèl bagay la, moun nan te wè w, w ap bat pou defann ou, pou di non, se pa vre, e poutan moun nan te wè w pi byen. Depi w ap fè nenpòt bagay, fè avèk tout ou menm, ou pa jwenn kenn moun kritike w. Menm si w konnen kritik la ap la wi, men bat pou kritik la minim. Deja, mwen swete ke ou abòne, ou pataje. Si w gen chans ou rive nan videyo a, se paske ou itil ou, se paske videyo a aprann ou, ki fè w rive nan senkyèm nan. M swete ke si w poko abòne, imedyatman klike la sou ti plis la pou abòne. Epi mete sou notifikasyon a chak fwa nou lage yon videyo pou gen chans pou moute, pou gen chans pou gade videyo a. Sizyèm bagay, pa janm trayi moun ki fè w konfyans. Gen moun ki fè w konfyans epi se lè sa ou pral trayi moun sa. Ou pral trayi moun sa, epi lè sa moun nan pral vin desi de ou. Bat pou pa yon moun konsa. Lè moun nan fè w konfyans, pa vyole konfyans moun nan. Sizyèm pwen an, se sa li ye. Pa janm trayi yon moun ki fè w konfyans. Lè moun nan gen konfyans nan ou, waw, bat pou fè moun sa miltipliye konfyans ke moun sa gen nan ou. Setyèm bagay, pa janm renonse de dèt ou. Ou dwe yon moun kòb li, ou achte yon bagay nan men yon moun, nan moman an, se sèl moun sa ki te ka sekoure w, epi aprè, ou di moun nan ke w pa te dwe l, oubyen w pa t achte nan men l. Si w se yon moun konsa, ou se youn nan moun ki pral soufri pou tout rès vi w sou tè sa. Se te sa m te pote pou nou jodi an, sa fè m plezi ankò lòt fwa. Mwen di mèsi a tout grenn abòne yo, ou menm k ap abòne, k ap follow paj la, k ap pataje, k ap like. Sa fè m kontan, m renmen nou anpil. N ap rewè ankò nan lòt videyo. Mèsi.